bouche w pou w avanse. Gen de moun k ap soufri. Se pa rapò a tip de levanjil y ap tande wi, ki vin fè yo fèb. Yo fèb. Yo, woy. Yo kòkòy. Yo frèl. Men mo a, e mo sa m ap chèche. Yo frèl. Lè y ap mache. Pandansetan yo a tout kò yo. Men non, sa yo tande a pa fè yo byen grandi. Yo kokobe. Yo fè malnitri, malnitrisyon, gen malnitrisyon espirityèl tou. Si w santi kote w ye a pa bon, chèche yon kote ki, chèche yon kote w santi levanjil la ap preche, paske Letènèl pa rele w pou w ret nan sa w ye a. Li pa rele w pou w soufri jan w ap soufri a. E kòmsi m ap gade yon bann milyadè, yon bann milyonè ki la, yon bann moun rich, moun ki ka viv byen. Pandansetan, yo poko ka kwè ke sa yo ye a se sa l ye vre. Paske sa yo tande a, li pa ba yo fòs, li pa mete yo sou chemen ke yo dwe ye a. Gen moun k ap goumen pou yon bagay ki pa menm pou li. Li vo plis ke sa, poutan l ap goumen pou bagay ki pa pou li. Sentespri vin di w la jodi a, eseye resezi w, repanse chemen w. Paske menm nan moman nwa la, moman nwa la gen pou l fini. E m ap di w sa, Jezi te kòmanse jwenn glorifikasyon l depi sou latè. Lè w kòmanse gen yon ale mye, se glorifye w kòmanse glorifye wi. Nou genlè pa konprann sa m ap di a. Lè w kòmanse jwenn yon pen, yon pen miyò, se ou k ap fè chèlbè sou manje. Se glorifye w kòmanse glorifye.